Gade, m fin pale avè w jodi a. Kilè w ap bay tèt ou yon chans? Hein? Kilè w ap bay tèt ou yon chans, ou menm k ap gade m la? Anpil fwa, nou toujou di, oh, lavi a pa vle m. M pa gen chans. Bagay yo pa bon pou mwen menm. Men se ou k pou bay tèt ou yon chans, zanmi m. Se ou k pou bay tèt ou yon chans. Mwen vin pale avèk ni fi, ni gason. Anpil fwa, ou konn wè nou twouve nou nan yon relasyon. Nou yonn pa ka konprann lòt, chak jou n ap pwomèt, oh m ap tiye w. Moun nan leve, sa l ba w kòm rekonpans, li fè yon bò machwè w anfle ak detwa souflèt. Oh se renmen l renmen m, se lanmou. Epi yon bon jou l leve pou bèl plezi l, li rale zam ni l fizye w. Oubyen l pran kouto l li ba w detwa kout kouto nan trip ou. Se lavi k pa ba w yon chans oubyen se ou menm ki pa t renmen tèt ou. Gade, tout sa w wè yon moun di ak bouch li, se nan kè l li soti tande. Dayè, si moun nan ap pale avè w, li pa bwè pou di li te sou. Li di w m ap tiye w kanmenm. M ap fè yon fen avè w kanmenm. Ou rete la, oh se move san k fè l di sa. Se renmen l renmen m, se lanmou. Epi yon bon jou l leve, li fin avè w. Lè sa, w ap jwi lanmou an wi. Renmen an kontinye wi. Gen anpil fwa, nou fè tèt nou anpil mechanste san ke nou pa rann sa. Nou fè tèt nou soufri anpil san ke nou pa rann sa, ni fi ni gason. Ou avèk fi a, ou wè l pa ba w valè, l pa ba w enpòtan, tout sa w fè pa bon nan zye l. Tout sakrifis ou fè pa bon nan zye l. Se toujou imilye ou pran lòt gason sou ou. Gen moun nan se depi l fèt, li ne pou l konsa. Li pa ka viv avèk yon moun. Menm si moun nan t ap ba l lò e dyaman, fò l al chèche deyò, fò l soti. Ou p ap ka chanje l. Ou p ap ka retire sa nan may li, li deja fèt avè l. Ou mèt fè sa w vle ou p ap ka chanje l. Bout pou bout, si w pa retire kò w, se ou k ap pèdi vi w. Si w aksepte l jan l ye a, ret avè l. Men si w pa aksepte l, sispann fè jako, retire kò w nan sa w ye a cheri. Fi a li menm, l avèk nèg la, chak jou nèg la leve l pase l de twa souflèt bò bouch li, maltrete w, ba w move kout pye, tout sakrifis ou fè pa gen anyen k janm mache, malgre w ba l respè l, li pa janm ba w respè w, se mache pran lòt fanm li sou ou, fè w pase mizè, ou rete la, oh se lanmou, renmen l renmen m. M konnen dènye lanmou l ap fè avè w la, dènye bizou l ap ba ou a, se lè l voye w sou do epi w kouche nan sèkèy la w rèd. Se lè sa w ap wè jan lanmou bèl. Se lè sa w ap wè jan lanmou ka aji. Gade, toutotan moun nan vle w, ou vle l tou. Toutotan moun nan renmen w, ou renmen l tou. Men si w wè pa gen lanmou vre, pa gen anyen k serye vre, pa rete pèdi tan w. Pa rive nan yon mezi jiskaske pou w arive pèdi vi w, epi pou w di se lanmou, se renmen l te renmen w. Se sa k fè gen anpil bagay m ap gade sou rezo yo kounye a, yo pa fè m sezi. M santi istwa yo tris, men yo pa fè m sezi. Paske si moun nan toujou ap pwomèt ou, m ap tiye w, mwen k ap fin avè w, mwen k ap fon fen avè w. Chak lè l menase w, ou rete la, epi yon bon jou l leve l di w sa l, i fè w sa l te konn ap di w la. W ap etone pou sa? Lòt fwa pase m t ap gade yon antèman, kote ke fanmiy mesye a te prèske rantre pran l nan sèkèy la, epi y ap di, M te pale w! M te pale w! Ban m di w, li pa mouri l mouri nèt. Menm lè yo te mete fi a nan prizon, yo te fè l sa yo te ka fè l, ou mouri ou mouri nèt, ou mouri nan de grenn je w. Sa vle di dabò, se kote fè a cho a, se la w bat li.